Jodi a, sèl chans nou, se livre peyi a bay Kris. Sèl chans nou se le travail. Travailler sans cesse. Sèl chans nou se konbit, met tèt ansanm, fè bank pa nou. Nou twò salòp pou n ap met kòb bay yon pakèt malpwòpte pou n fè 5 èdtan nan yon liy pou n al retire 50 dola ameriken. Fè bank pa nou. Lè yon nèg nan yon zòn, tan pou 40 nèg pa al pran kòb pou l al Chili, konstwi yon bagay. Ke dyaspora met grenn nan bounda l, l antre l vin fè biznis. Men si y ap kidnape li. L ap kidnape tou. Jan yo fè gang nou ka fè gang tou, nou twò salòp, nou twò lach. Jounen jodi a se Desalin ki te mouri pou bon peyi, se pa milat, se pa arab, se pa la rakay arab. Fò nou met grenn nan bounda nou tou. Poukisa yo pa kidnape timoun lise fransè, timoun yon school? Poukisa e pitit malerèz y ap kidnape? Poukisa gang yo pa janm monte al kidnape yon Mezon Brant, yon Matisèn, yon Apèd, yon Bidyo? Yo pa ka kidnape moun k ap ba yo zam. Donk jounen jodi a ou gon peyi ki livre a rapas, ou gon malpwòpte k rele tèt li direktè DGI, direktè ladwàn ki fout tout moun a kòb franchiz. M kite w lage l san filtè wi. Wi. Tout milat gen franchiz. Ou menm lè w antre yon ti machin la oubyen lè w vle fè yon biznis la, yo rele patwon an, yo di men nèg la antre a diri, l antre a fè, epi yo kondane diri w la pou l pa janm soti, se sèl yo menm ki gen dwa enpòte. Poukisa se pa sa nou wè tan pou n kole nan bounda Jezi? Poukisa n pa fè biznis ansanm nou pa kreye? Paske yo elve nou a yon sèl fraz, Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Epi men divizyon an. Ou mèt gen 60 an, ou mèt byen a nèg la depi 50 an, w ap fè gang, bwè tafya, al nan bouzen. Men le jou ou deside fè yon biznis avè l, ou pa gen zanmi ankò.